Chèche pou nou chèche pou nou pran Mackenson nan konplo a. Kisa li fè pou nou? Mwen m ta pi pito, si l pa t gon don poutèt bouch nou, m ta pito bay Jezi jounen m pou gras Bondye desann pou l ba l, pou l ba l the gift of healing. Paske peyi nou an bezwen l. Tout bon. M pale a Mackenson, lè m pale a Mackenson, Mackenson di moun yo se pa gerizon yo bezwen non. Pèp la grangou. Se grangou yo grangou. So lè Mackenson te kanpe l te di tranbleman de tè t ap pase Ayiti a. E pa yon pwofetize l te bay, e pa yon prophecy l te bay. Nou pa panse de sa? Nan moman sa la gen konbyen pwoblèm ki genyen nan Facebook, gen konbyen pwoblèm ki gen Ayiti nou ka ranje. Gouvènman an pou jous jodi a la, li pa menm kyè de nou pou n ap mande yo kote lajan Petro Caribe a. Nou fokis sou on sèl pwofèt ki vini. Nou pran ni, nou kite gouvènman pran ni, mennen ni pou yo met gag order nan bouch li. On libète Bondye ba nou tout. Kounye a la nou chèche jounalis ki ta vle pou l ba yo entèvyou. Epi kounye a se moun sa k ap di, men tèl moun, men tèl moun, men tèl moun. Epi nou tout la nan Facebook k ap kouri dèyè sa. Kote jou l te kanpe nan Facebook li te di, pastè vin nou tout mete men ansanm. Gon tranbleman de tè k ap pase. Kote fi a, kote moun yo? Mackenson pa bezwen di non pou nou fè bouzen pou nou take care pitit nou non. Ki manman pitit li grangou li pap fè ki nenpòt sa pou l ede pitit li? Ki manman ki pap fè l? So, poutèt bouch mwen pa di yon pawòl, ki nenpòt manman ap fè l? Tan nou chita deyò a, n ap kouche a nèg pou telefòn, pou Facebook, pou pap pa dap, pito nou fè l pou yon bagay, pou yon rezon. Kisa l fè nou? Nou tout bezwen kont li a. Èske l rele nou? Èske l anmède nou? Gen youn ki di, m pa peye Mackenson pou pwomosyon. M pa ba l kòb pou pwomosyon. Mwen menm si m ta fè, m p ap ba w manti. Menm kòb sa m te konn depanse a, m ta pito pa peye pyès pwomotè nan Facebook. M peye Mackenson kòb sa chak mwa, at least m konnen li ka ede yon moun, m pa peye l pou pwomosyon. At least m konnen gon peyizan Ayiti ki grangou, ki pa gen avni m genyen avèk ou menm nan. That does not have the future you and I have. I wake up every day pou m di Bondye mèsi. Lè m gade ki bò m ye, m wè my parents, my mom, somebody that lived in Haiti. Rele m. Somebody that lived in Haiti, ki pa t gen paran, that have no parents, both parents are dead. And here I am, my mom's daughter. I have a successful business. I'm opening two more businesses. My husband is doing well. My brother is a pastor. I've never seen one time my brother ever prophesies. And he's a great preacher. M pa janm wè on jou kote frè m nan pwofetize. Epi nou menm, peyi nou an ki vrèman bezwen èd. Moun yo grangou. Moun yo pa kyè de bagay n ap pale yo. Se manje yo ben yo bezwen. E menm lè pòv sa, nou t ap wè li, n ap wè l sal, nou p ap benyen l. Nou pa t ap ba l kote pou l dòmi. Li ta mande nou 2000 goud, nou pa t ap ba li l. Pou jodi a la, pou nou kanpe, pou nou ap di sa n ap di a. M pa di pou nou renmen l, Mackenson pa rele nou. But at the same time, nou nan Facebook la, la e sa sèlman nou pwòp. Pale moun mal, kraze brize. Nou mèt te di sa nou vle de mesye a, li fè istwa. You guys are talking about him. Li pa konnen nou. Nou chita la, nou bezwen kraze li. Nou bezwen degrade l. Pou ki rezon tout moun sa yo ap fè dèyè Mackenson? Pou ki rezon moun ap pran tikè avyon pou yo kite la pou yo al jwenn li? Paske pèp la malad. Yo bezwen gerizon. Pou ki rezon tout moun sa yo pito mache nan teren sal sa a pou yo al kanpe nan solèy cho? Peyi a pa gen lopital, gouvènman pa ofri yo anyen. Jounalis sa yo, chèche dèyè kòb pou nou ede moun yo tranbleman de tè a kraze kay yo a. Mackenson se pa pwoblèm nou. Nou menm ki pwoblèm.